si se ou k pibliye tèt ou. Epi ou pa konnen lè yon moun fou, moun nan fou kòmsi li mòde tèt li ankò. Ou pa konn wè chen an oubyen kochon an fin konn fè pitit yo, l manje de twa nan yo. Sa vle di mwen menm. Sispann ranse avè m, Jasha, ban m di w, sispann ranse ansanm avè m, ban m di w. Pa gen moun ki ransè pase m. Wè nan medam yo sou rezo a, m poko wè moun ki ransè pase m. Ban m di w byen. Ok, I know. Antanke Ayisyèn avèk Ayisyèn, wout ou fè a, m konnen, m konnen li pa fèt mwen byen. Yon safolè. Ou konnen trè byen depi w ale la, se jistis w al chèche pou tèt ou. Ou konnen fi sa pa nan kaka avèk moun. Depi w fon, depi w fon dezòd, yo vin pote plent, li jije ke ou antò, se souf ou te gen, pran souf la. Menm li ou menm ou ka ale kote, ou mande yon bagay, ou fè l yon pwomès, li ba w bagay la, ou pa bay li, li pran w, oubyen li fè w fou, li fin avè w. So yeah, ou desann wè nan Sentàn, ou di w pa desann pou manje mesye a. Ou te kontan wè manman w, ou poste, ou poste manman w, se sa w di. Wi, m te kontan wè manman m anpil. E lè w t ap kriye, w te di w ap al pote Sentàn plent a Miche. Se te sa w te di live yo la. Si w vle m ka al chèche pati blogè. Ban m tande, ban m tande. E pa kote m te kale tèt mwen an? M konnen je w chèch Diasha men m ap chèche pou Si e kote tèt mwen te wòz la m pa t gen bon sans non lè sa. Si s on lòt oke. Men si e kote tèt mwen te wòz la m pa t gen bon sans. M pa t gen bon sans vre non. E pa kote m ap di ban m wè. M echwe! E pa nan pati sa? M echwe! E pa sa? Si e sa se pa mwen menm. Li menm? Ou kapab, Diasha. Fon meday pou Diasha pou mwen timoun, ou kapab. Kisa? M pa a, so fò m defann tèt mwen. An, w ap defann tèt ou? Kòm m pa defann tèt mwen an? Kòm m pa defann tèt mwen an? Diasha. M pa ka konprann, se mwen ki fè bagay la. Chichi, se mwen ki fè bagay la. M pot tèt mwen. Dayè, rezo a la, devan zye tout moun. Wè nan mwen, pa vre. Jodi a m rele w, m fè tout jounen ap rele w, w pa pran apèl la. Kiyès sa? Sitane m ap rele nan telefòn konsa oubyen yon moun? Please. Non, sa se yonn nan videyo yo, m poko wè rès la. Oh, oh, se vre. Epi genlè te gen lanmò wi. Jasha, sou ti fanmi an m fout ou pwazon wi. Ou pa tap touye m vre. Oh. Tap met sik ladan. M pa wè pati a kote w tap ou te di wap pote. Ok, banm ekri Diasha. Oh, kote m te kenbe 2 balèn nan menm nan, m te wè gon ti dam ki te fè anpil challenge sou videyo sa. Kote m t ajenou sou graj lan. Mwen wè sa waw oh gad janl ouvè bouboun nan men kòman fè fann boudal nwa konsa ou konn konn nan. Wi nou depi. Nan entèvyou sa l La foto Jocelyn la foto ou defim wi ou defim m pa gen pwoblèm m pa gen pwoblèm ou defim ok. Ou mansyone Jocelyn Lafontant pa vre? Non sa e lè l tap pale a e lè sa e lè ti men banm di w ti bagay chichi gon bagay moun yo nan konfizyon la avè l jiska mentnan mesye a kòmsi la tande mesye a te gen plan mesye ou wè m site non l lan but li te gen plan pou l fè sa men zen an se pa kòmsi sèlman pou mesye a l ye non. Bebe banm di w yon ti bagay m wè se jou wap jwe. M pap jwe. M te rete kapital, m gon zanmi an komen avè w. Donk zanman m nan zanman w tou. Ou konprann mwen? Lè bagay la te pase la, m te monte pou mennen yon pwogram kapital. M ap di mezanmi, gad ti pitit la byen anfòm, gade kòman mesye a pibliye bagay sa yo. Li di m sou, ey, manzè tèlman son moun ki pridan, li di m pa konn kòman bagay sa fè rive. L ap di yow, manzè son moun lè l ap jwe, l ap jwe avèk tou de pye, li toujou ap evite pou bagay sa yo. M di adye! M di si se mwen, mwen menm, nan kèlke jou wi aprè pibliye, m di mezanmi. M di si se mwen menm sa rive pitit mwen, sa tap tèlman fèm mal bagay sa yo, pandan ke manke sèlman 5 jou pou yo pibliye m. Kounya lap di sa tèlman fè w mal, kòman w kriye, kòman sa fin, ou ka monte sou rezo, wap montre ke yes, ou pa pase moun yo nan betiz, sa pa fè w mal. Mwen menm m pa te, m potko te janm pale avè w yon jou sa te fè m mal paske Si sa rive yon jèn fi, ka rive yon lòt tou. Mwen menm lè m toujou, depi baba vwazan m pran dife, m mete kinan m nan tranp. Ou konprann mwen? Nan 5 jou pita, mwen k t ap danse menm dans avè w. Mwen menm sa te fè m mal. Se premye fwa m te santi m mal konsa nan vi an m. M ap kriye. Tout jenou an m, gade, m frape kò an m tout kote anndan miray la, m ap rele anmwey. Sa apre m vin ap gen kò fè mal. Mwen menm pou listwa e pou laverite, sansasyon sa fò w viv li pou konnen l. Kòmsi ou pa santi sou cho, sou frèt. Si se lè kòmsi bagay la, m pap bay manti, kòm, konnen rezo a kijan l ye. Rezo, ou wè lè gon bagay ki fè w mal sou rezo, Ou pa vin avèk bagay ki fè w mal sou rezo. Si w ap kriye, sa m vin.